L'ancien sénateur Nenel Cassy et le porte-parole des SDP, Maître André Michel, dans une rencontre aux États-Unis avec certains citoyens de la diaspora haïtienne, a interpellé certaines choses très incrémentielles et sens unique. Certains de ces citoyens ont manifesté leur mécontentement en présence de ces deux citoyens qui prétendent virer le mental et faire voir et comprendre qu'ils ont travaillé pour défendre la nation haïtienne. Selon certains membres de la diaspora qui ont été participés dans cette rencontre, ont manifesté et même offensé monsieur Maître André Michel, qu'il est vraiment éloquent mais pas convaincant à l'égard de ceux qui l'ont déclaré de la rencontre. D'opposition, nou te fè travay nou face à la dérive de PHTK, et il faudrait que te gen moun ki te kanpe devan. Men pandan ke nou kanpe devan nou tou, nou kreye yon pèsonaj, jan Beliard te di la, devan moun. Nou konstwi yon imaj. Moun yo kwè nan yon bagay nan. Les membres de la diaspora haïtienne ont manifesté leur mécontentement et l'insatisfaction de présence de ces deux individus. Il s'agit du sénateur Nenel Cassy et Maître André Michel, le représentant des SDP, secteur démocratique et populaire en Haïti, pour juste une conférence en huis clos, c'est-à-dire avec certains citoyens de la diaspora, juste pour manipuler les actions en Haïti. Alò. Chita non, lidè ap pale. Ok. Mwen, pou mwen menm, depi an 2003, lòske m wè ke n ap franchi dwat san ke nou, klas politik la pa ka fè yon akò avèk Jean Bertrand Aristide, e Jean Bertrand Aristide pa ka fè yon akò avèk nou menm, mwen di, ah, le problème est haïtien d'abord. Pou mwen menm, mwen, se yon pwoblèm ayisyen dabò. E m panse ke misye, m pa konnen si pou nou pran nou oserye pou moun k ap gade nou deyò. Ok? Paske sa nou di jodi, se pa li menm nou fè demen. Ok? Nou di de bagay e nou fè d'autres choses. Bon, m panse ke an tèm d'opozisyon, nou te fè travay nou, face à la dérive de PHTK, et il faudrait que te gen moun ki te kanpe devan. Men pandan ke nou kanpe devan nou tou, nou kreye yon pèsonaj, jan Beliard te di la, devan moun. Nou konstwi yon imaj. Moun yo kwè nan yon bagay nan nou menm. Ok? Nou di de bagay ke moun ka rankontre Jovenel nan lari, se yon ti vakabon li ye, nou ba l nenpòt kalòt. Tèlman misye enkonstitisyonèl, ilegal. Anpil moun konprann trè mal. Pandan ke nou t ap kritike Ariel, ki te deja resevwa sipò de nominasyon de la part de Jovenel, anpil moun wè l dwòl, pandan ke nou sòt di sa, nou fè moun kwè ke nou gon pozisyon, bon, m pa pral di l ekstrèm, but men yon pozisyon ki te dwat, ki te lojik, anpil moun ki te panse ke Jovenel Moïse te ilegal. Ok, m konprann ke nou vle fè deplasman swa paske m panse ke gon mank dimajinasyon lakay nou menm, paske nou fè yon sèl politik mete moun nan lari. E jounen jodi a nou reyalize ke, senatè a sot di l la, yo bloke moun yo, nou pa ka mete moun deyò, nou pa gen kapasite de mobilizasyon ankò. Enben, nou pote boure, nou fè yon akò. Ok, paske nou pa abitye fè sa. Nou abitye plis mete, fè presyon lari pou nou ka jwenn sa nou jwenn nan. E se petèt sa k fè ke nou fè l osi mal ke jan n fè l la. Le fait que nou pa abitye a fè cette démarche de négociation et de fè l. E kòm nou wè ke nou panse ke nou pran pwopriyete, oubyen an anglè ownership, opozisyon, paske se nou menm ki t ap pran gaz, se nou menm ki te nan lari, se nou menm ki t ap mete moun, e nou eseye rekipere ce qui peut être récupéré, nou kouri fè yon akò, bon, se petèt se akò a ki ka fè nou la jounen jodi a tou, se petèt benefis endividyèl ke m wè, but mwen wè trè mal pou yon opozisyon konsa ap fè yon akò le jour même à la signature de l'accord, m pa wè prizonye politik, m pa wè de bagay ki t ap fèt. Paske mesye, se pa jwèt non mesye. Pou n al fè yon akò avèk Ariel ke nou t ap kritike, ki senbolize Jovenel Moïse, ok, e fini pou au jour de l'accord, à la signature de l'accord, pa gen de bagay tanjib ke pèp la ke dwa rasire l ke vrèman sa ap di nan lari a jounen jodi a, se pa sa l ye, paske lè benefis nou kòmanse jwenn li. Mwen panse ke petèt nou gen tan pou nou rekipere nou. Mwen menm pa siyen anba ankenn akò, m panse yo youn pa gen lejitimite popilè, e akò pa nou an, li pa gen ankenn lejitimite tou, se yon akò ke nou fè antre nou menm. Si n bezwen yon sètèn lejitimite, petèt nou kòmanse la bòn demach, ke se konvenk de twa moun nan dyaspora. M panse ke mèt André Michel trè elokan, but li pa konvenkan, paske li pa konvenk mwen de anyen nan sa nou di a la. Ok, se yon nèg ki trè elokan, but pa konvenkan. E m panse ke fò n pran peyi a o serye, ok? Gen yon jenès ki la, gen yon jenès k ap fui. An 2004, se reziltan de 2004 ki la jounen jodi a. E mèt André Michel, ou te nan lari lè sa a. Ankò yon fwa, ankò yon fwa, on parle d'une possible intervention américaine nan moman ke n ap pale la a. E 2001, se li menm ki te ba nou yon lòt entèvansyon, e jounen jodi a, èske nou janm evalye responsablite nou fas a nasyon sa a? Èske nou janm fè sa? Kanpe di ke konstate echèk nou nan kote n mete pèp ayisyen jounen jodi a, k ap kouri adwat agoch. Nou te gen lidèchip la, gen moun ki kwè nan nou, jounen jodi a, m ta renmen wè ki evalyasyon ke nou fè de echèk nou nan mennen peyi a kote li ye jodi a. Ban m eseye reponn rapid, epi André ap konkli. Ban m eseye reponn nou. Jako poze yon, Jako prezante preyokipasyon li. E li kesyone nou, èske nou panse demach ke n antreprann nan se yon demach k ap pèmèt nou sòti? Sa m vle n konprann nan akò politik, e m te di sa toutalè a, e m pa konn si n te sezi entèvansyon sa a. Mwen te di yon akò politik se pa yon bagay ou siyen a zanmi w. E swiv gade tout akò k konn siyen dan listwa nan lòt peyi, ka toujou gen pwoblèm nan aplikasyon akò a. Ka toujou gen de yon pati ki siyen akò a ki denonse vyolasyon akò a. Paske se pa yon bagay ou fè avèk zanmi w. Se de advèsè politik ki rive nan yon moman yo di y ap fè lapè, y ap antann yo pou yo pran opsyon nan enterè peyi yo. E se la l ye. Se pa enterè endividyèl, se pa nou menm, mwen, André, mwen menm, nou te toujou konn vin la. E anpil kamarad konn sa, se pa sa k ka fè n vin la. E mwen, m panse ke nou pa bezwen favè pesonn moun pou nou vwayaje, pou nou vin yon kote. Te toujou konn fè l. Sa ki enpòtan ke m vle n sezi, e m te di sa toutalè a, pa gen okenn antrepriz sou latè k pa gen risk ladan, kèlkanswa sa w ap fè a, l gon risk ladan. Jodi a nou wè risk ke n pran pou n siyen akò avèk Ariel la trè elve, li trè wo pa rapò avèk tout envestisman, tout konfyans ke yo plase nan nou. Men gon bagay ke nou pa swiv. Nou pa swiv trajektwa SDP yo. Nou pa swiv pozisyon SDP yo. M gen enpresyon ke se kòmsi se yon istwa nou gen nan tèt nou, men nou inyore pakou istwa a. Nou inyore yon ansanm de aksyon ke SDP poze. E nou di n ap siyen yon akò avèk Ariel, nou siyen akò a, e anndan akò a gen yon ansanm de revandikasyon ke n ap pouswiv ki ladan. Ki akò kote n ap pale la a? Paske tout lòt akò yo siyen, e anpil ladan genyen liberasyon prizonye politik yo. Èske l ko rive fèt? Reyalite pouvwa, se byen si se Ariel ki genyen l. Èske gouvènman de konsansis ke n ap pale anndan akò, èske l rive moute deja? Li poko moute. Se si gouvènman sa a te moute, nou te wè SDP prezan nan egzèsis pouvwa jan Majistra Jacques sot di l la, nou poko nan pouvwa. Sa vle di nou poko nan aplikasyon akò avèk Ariel an tèm, m te ka di w, nan reyal politik la. Idantifye akò la. Sa vle di ke konbyen de tan pou ba li pou enplemantasyon? Bon, Tann, ok. Bon, ban m, tann. Byen, byen si, byen si. Byen si, byen si, tande, byen si, koute. Mwen menm mwen kwè sa ki enpòtan pou n sezi nan demach SDP a, se ansanm de motivasyon ki fè l al siyen akò a. Èske se yon motivasyon pèsonèl? Èske se paske nou bezwen yon djòb nan men Ariel ki fè n al siyen akò a? Èske se yon bagay pèsonèl n ap chèche kòmsi jodi a pa t gen posiblite, m te ka di w, pou n te kontinye fè batay la, epi n di se Ariel ki ka fè batay la pou nou. Se avèk Ariel nou pote tèt nou ba Ariel. M panse fò nou gade, fò nou gade sa yo. E li twòp, nou twò prese pou n tire konklizyon yo. Jodi a, èske se SDP k fè lòt aktè yo pa ka chita ansanm? Jan w wè Jako sot di w la la, gon yon delegasyon òtpòt, te gen reprezantan Biden, te gen reprezantan Depatman Deta ki vini, ki di, m tande yo di, yo di fò yo mete akò yo ansanm, fè fizyon. Alò ke nou menm depi 13 jiyè nou di fòk yo fè fizyon. Pèsonn moun pa chonje sa. Se kòmsi lè SDP bay yon mesaj, yo pa tande l. Men yo plis fasil pou yo kritike SDP. Tout sa n ap di yo la SDP fè tout. Tout sa n ap di yo la SDP fè tout. Sa vle di yo pa note sa SDP fè yo. Men lè y ap kritike yo bliye sa yo. Blan vini l mande pou mete akò ansanm, yo pa kapab. Èske SDP gon baton majik nan men l, li ka annik di tout moun met tèt yo ansanm, y ap mete yo ansanm? Li pa kapab fè sa. Li tante l, nou echwe ladan. Nou echwe, fò m vle tout moun note sa. Nou tante chèche akò a tout moun yo, nou echwe. Jodi a, pwopoze nou bagay avèk tout moun pou wè si SDP p ap mache ladan. Sa vle di, fò nou dakò ke SDP gen limit li. M di w m p ap siyen akò a jan l ye la. M p ap janm siyen yon akò kote mwen menm mwen pa ka enfliyanse l. Jodi a m pral siyen yon akò pou m dakò pou yo vin mete nenpòt moun prezidan, nenpòt moun premye minis. Hein? Non men tande, se sa k fè n di, se sa k fè n di li twò, se sa k fè n di, se sa k fè n di li twò. E sa k fè n di li twò, li twò prese pou nou tire lè konklizyon. Sa vle di, ba nou posiblite, hein? Non men tande, se sa k fè, non tande, se sa k fè n di nou transparan. Otomatikman gen gouvènman. Pa egzanp, mesye, se de moun avize. Nou pa nan pouvwa. Bon, m tande gen de moun ki di n nan pouvwa. Ki minis nou gen nan gouvènman? Non, tande, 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 tande. Non, pa repete, tande. Ban m di nou, tande, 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 non, tande, non, sa enpòtan, frè, tande. Tande, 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 nou nan yon lit, tande, pa bliye. Mesye, mesye, pa bliye, pa bliye, pa bliye jiskaprezan. Tande, pa bliye. Non, m swete nou tande, tande, m swete nou tande. Pa bliye, nou fon moman kote se revandikasyon ke n ap pote. E jiskaprezan kote n ap pale la, n ap pote revandikasyon. Lè n revandike revokasyon yon moun, nou revandike l. E n di ke n p ap patisipe nan oken gouvènman avèk de moun. Tanmye si yo revoke yo avan. E pou gade pou wè lè yo pral moute gouvènman, èske SDP ap ladan, ak ki moun l ap ladan. E lè sa w ap di SDP nan pouvwa. Men jodi a, mesye, tout moun konnen lè yon moun nan pouvwa. Sa vle di, bon, men lè yon politisyen. Mèt, talè, talè, talè. Tande, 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 tande. Mèt André Michel la reponn yon sèl kou. La fè reponn yon sèl kou. Senatè Cassy, Mèt André Michel, e si m ka fè m pòtpawòl vwa moun ki pa prezan yo, pwoblèm fondamantal ki genyen se ke pandan yon bon bout tan, vous êtes deux combattants, nou te toujou du bon côté de la bataille du peuple haïtien. Si jodi a n travèse nan kan, non, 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 tande, non, pa met pawòl nan bouch mwen zanmi m. Pa met pawòl nan bouch mwen patnè m, kite m pale frè. Vous avez toujours été du bon côté au niveau de la bataille du peuple haïtien. Si w travèse al jwenn dyab la, il faut croire que vous avez de très bonnes raisons. Men kisa moun yo konstate, mwen, m ap pale nan non piblik mwen an. Kisa yo konstate, m ap fini. Sa yo konstate, yo konstate ke sa w di w gen kòm aki nan antre so called akò sa ke n siyen an, li pa vrèman yon aki. M pa bezwen akò pou mande pou moun rann des décisions de justice. On konbatan kon André Michel w ap batay lontan, ou konnen w pa bezwen akò pou sa. Lè w vle pran lari a pou mande libere pwozye, ou konn fè l deja. Mentenan, lòt bagay ke nou di ke n ap mande pou Ariel siyen yo, yo pa bezwen akò pou sa yo. Paske jodi a la, li klè pou tout moun, Ariel Henry se yon jwè Jovenel Moïse, se yon jwè ki soti nan menm sistèm sa ke nou di nou t ap konbat la. Donk jodi a si n alye n avè l, fòk popilasyon moun yo wè gen de aki ki siyifikatif ke nou genyen nan akò sa ke n bay la. Paske ce que vous avez obtenu jusqu'à date, li poko siyifikatif nan zye moun k ap gade. Mwen panse ke. Sa ke m ap di la, mesye, fò bay tèt nou manti. Ariel Henry rete jwè Joseph Michel Martelly. Se Martelly ki bay misye. Dabò mwen di l ankò, m ap redi l. Pou Ariel met Martelly an konfyans, li pran mèt José Pierre Louis, li mete l nan palè nasyonal kòm, nou te ka di, li pran plas eleman ke rele nimeris la. Sa vle di ke se an konfyans li met Martelly. Jan zanmi an sot di la, mesye, bagay la li grav. Ariel ap jwe an bon entèlijan. Jodi a, Jovenel se konn trè byen. Ariel se Martelly ki mete l la. Goumen an, se yon goumen ant Jovenel, ant moun Jovenel yo, ak moun Martelly yo. Sa klè. Kidonk, mesye SDP yo, mesye, jiskaprezan, si nou vle achte nou, li pa janm twò ta pou nou fè. Mesye, retounen nan kan nou. Mesye, kite kesyon Ariel Henry a, retounen pran beton. Mwen menm, mwen menm Anakeyè, nèg Bèlè, mwen la. N ap foule beton. N ap foule beton ankò. Dakò. Mesye, retounen nan baz nou. Rale kò nou sou Ariel. Paske kòm nou di li, plan Ariel, se lolo nou pou l bay Martelly. Pou l lala nou. Ok, Ana. Mwen, mwen pa prale nan, mwen pa vle rantre nan yon seri de polemik, paske mwen menm mwen konnen ke ou kapab di akò 11 septanm nan li gen Martelly ladan l, men pa kont, lòt akò yo, w ap jwenn Martelly tou. W al nan Montana, w ap jwenn nèg ki te nan Cedras, Michel François Martelly, se yo k ap pote akò a. Ann pa al nan detay. E mwen kwè ke, e sa se laverite, lè w ap fè yon chwa politik, ap toujou gen moun ki pa retwouve yo, ki pa fin dakò. Lè n sot pale de Nelson Mandela, m ap li memwa li. Lè l ap negosye avèk de Klerk, la base de l'ANC n'était pas d'accord. Pour l'histoire et pour la vérité, baz la pa dakò. Baz la tèlman pa dakò, Nelson Mandela mennen negosyasyon yo pandan l nan prizon e majorite baz la pa janm kontan. Lè Aristide siyen akò Gouverneurs Island avèk Raoul Cedras, Ana Crayon pa t dakò. Se listwa. Non, se vre. Lè Aristide siyen akò Gouverneurs Island avèk Raoul Cedras pou l te ka retounen pran pouvwa a, baz la pa t dakò. Ana Crayon pa t dakò. Gon bann moun nan baz la k pa t dakò epòk sa a. Tank ou pa t dakò tou. Sa vle se enpòtan an politik. Sa vle di kisa? Nou kapab pataje lè menm valè. Men nou p ap janm dakò sou tout bagay. Lè pa egzanp, Sanders ralye Biden, gen nan baz la k pa dakò. Paske yo di, tande, non, tande, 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 non, pa, non, non, m pa sou teren, m pa sou teren, tande, m pa sou teren, non, m pa sou teren, m pa sou teren. Menm si w fè yon negosyasyon daparèy, men gen moun ki p ap dakò. Aristide, tande, tande, lè, tande, tande, quand Aristide a signé l'accord Gouverneurs Island avec Cedras, Aristide negosye. Men pa anpeche baz la pa dakò. Sa vle di kisa? Ou p ap janm fè yon chwa politik kote w ap jwenn tout moun dakò. Kan an 1981, lè kominis yo aksepte rantre nan gouvènman Mitterrand an, pou la premyè fwa, aprè plis ke 40 an yo fè nan opozisyon, la baz n'était pas d'accord. Men sa m konnen. Sektè demokratik e popilè rete atache a 500 pousan a revandikasyon popilasyon an. E se revandikasyon popilasyon an ki gide nou. Nou fè yon akò politik, nou ap ensiste, n ap batay pou akò a aplike, e nou bay tèt nou yon seri de paramèt pou nou analize, ki pou pèmèt pou nou wè kote n ap rive. Men sa m konnen, sa m konnen, sa m konnen. Jodi a, diskisyon ki gen la a, diskisyon ki gen la a, akò sesi, akò sela, se paske machin nan poko vrèman demare. E m ba w garanti, kou dinamik lan anklannche tout bon vre, Pa pral gen 2, 3, 4, 5, 6, 7 akò, ap gon sèl akò k ap fè lawout. E lè sa a, nou pral retwouve nou ansanm, dans la même direction, pou kontinye le combat. Men sa m konnen ki enpòtan, e Surena ale. Sa ki pi enpòtan, ou la, ok. Sa ki pi enpòtan, sa ki pi enpòtan se sa Surena di a. Sa ki pi enpòtan, se pa enpas politik la, se pa akò politik, akò 11 septanm, akò Montana, akò Penn, se pa sa yo ki pi enpòtan. Konn sa ki pi enpòtan? Se les problèmes de base qu'il faut régler. Jodi a, jodi a, ou genyen yon enstitisyon républicaine de maintien d'ordre yo rele lapolis ki chaje gang ladan l, ki pa kapab garanti sekirite popilasyon an. Men yon pwoblèm fondamantal. Ou genyen, jodi a, m ap fini. On seconde, vas-y. Dram lan se ke SDP pa gen okenn liy politik reyèl konkrèt l ap egzekite. Sètadi ke li rive. Non, non, tande, tande. Surena, Surena. Surena, Surena. Surena, non, non, non. Se pa vyolans, se pa vyolans. Se pa vyolans, se pa vyolans. Non, se pa vyolans, se pa vyolans. Se pa, non, se pa vyolans. Non, se pa, tande, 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 tande. Mwen di w, lè Aristide negosye akò gouvènè Island avèk Cedras, majorite baz la di l pa nòmal, paske Cedras se yon asasen. Men Aristide avait compris qu'il devait négocier cet accord politique. Non, se konsekans yo pou gade. Non, non, tande, non, si, konsekans lan ki sa l ye? Konsekans lan, konsekans lan. Non, non, konsekans lan ki sa l ye? Konsekans lan, non, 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 tande, tande, ne faisons pas de zen. Konsekans lan, se cet accord politique qui a permis le retour de Jean-Bertrand Aristide au pouvoir. C'est cet accord politique qui a permis à Lavalas de reprendre le pouvoir. Voilà la vérité. Alors, alors, alors pou mwen, pou mwen, pou mwen, m ap fini, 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 paske m pale twòp. Pou mwen, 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 au-delà de nos différences, au-delà de nos divergences, au-delà de konfizyon ki genyen, swa paske gen enkonpreyansyon, swa paske gen de rezon politik byen motive. Men le pli enpòtan pou mwen, tout moun ki patisipe nan deba sa a aswè a, kèlkeswa opinyon yo fè soti, se de moun ki atache Ayiti, se de moun ki kwè nan nesesite pou nou travay ansanm pou nou konstwi peyi sa a sou de baz nouvèl. E m pral di nou yon bagay, tout moun ki la a se zanmi sektè demokratik e popilè. Paske si w pa t gen okenn respè pou sektè demokratik e popilè, ou pa t ap pèdi tan w vin tande nou. E mèsi de nous avoir écoutés. Ou menm ou. N ap tann ou. Mèt Michel, senatè Cassy. Peyi a nan yon kafou enpòtan. Li ekstrèmeman enpòtan. M pa, ankò yon fwa m ap renouvle mesaj mwen an. M pa bezwen pèdi nou. Si gon moun ki bezwen nou mete nou o rebi, se PHTK. E si m pèdi nou, m pèdi anpil. Men an menm tan tou, nou pati, nou pa fè yon erè politik non. A mon avis, c'est une faute politique ki riske anile nou nèt politikman. So, bon, je peux. Mwen tande, mwen tande apèl nou yo, mwen tande entèvansyon nou yo, se des interventions de qualité, e chaje politik ladan, e chaje, m te ka di w leson politik, Anpil preyokipasyon. E anpil preyokipasyon politik. Mwen wè ke nou pa vle nou fè fo pa. Sa a se enteresan. M santi sa. Men nou menm tou fò n rasire nou. Fò n di nou ke risk ke n pran, nou mezire l. Pran pasyans avè nou. Paske nou pa ta ka voye pa lafenèt tout sa nou fè ansanm yo. Nou pa ta ka jete yo. Nou konprann preyokipasyon nou. Nou konprann enkyetid nou yo. Nou gen anpil enkyetid. Men, m p ap tande Anakreyon kounye a la, paske kondisyon yo pa reyini pou m met pèp mwen nan lari. M pa pral mennen pèp la nan lari kounye a. M gen lòt mwayen pou m batay, m wè m gen lòt zouti, m gen de lòt mekanis. Pran pasyans. Sa ka rive ke n bezwen rezilta yo rapid. Nou menm nou bezwen pi rapid. Paske se de dirijan politik nou ye. Nou bezwen baz nou yo rete atache avè nou. Nou bezwen baz nou yo jwenn rezilta. Men m ap di nou bagay pou m fini. Ou wè menm preyokipasyon ke w gen, ke n gen la yo? Nou menm, lè n santi ke n bezwen rekonfò, lè n bezwen eklèsi oubyen chèche eklèsisman, n al chita avèk baz nou yo. Ou wè avan n fè konferans, dènye konferans de près ke n fè a, baz yo n chita avè yo, pa gen youn ki dakò pou n kite akò a. M pa konn si n konprann non. Paske y ap viv yon reyalite politik menm jan avè nou. Nou gen dè enkyetid, nou gen anpil enfòmasyon k ap vin jwenn nou. Nou pataje tout enfòmasyon avè yo. Apre sa, n mande yo kisa yo deside. Yo di yo p ap kite akò a, y ap goumen pou respè akò a. Pou akò a aplike. Vwala. Si kounye a akò a pa ka aplike, paske se ladan revandikasyon yo ye. Paske jodi a m pa ka mande baz yo pou yo pran lari a. Kòman m pral òganize lari a? Sa vle di gen de moun la jodi a. Mwen konprann ke nou gen plis ke 20 tan n ap voye ti monnen bay militan Lavalas anba a ki pa ka peye lekòl. E 20 tan n gen n ap fè sa wi. Men gen 20 tan k pa ka, gen 20 tan k pa janm ka manje vrèman. Yo bezwen santi ke yo sou yon wout vè le pouvwa. Nou gen responsabilite sa. N ap pran yon risk, nou konnen risk sa li peze lou sou tèt nou. Men fè n konfyans. N ap rive Kanaan. Mesye, mwen panse pa dènyè non.